Nou salye tout moun ki gen chans gade videyo sila a. Se yon videyo ki fèt pou nou kapab fè yon ti pale avèk ou pou montre w kijan ou kapab jere gwo difikilte mantal, sikolojik ke sitiyasyon n ap viv la bay tout moun. Ti videyo sa a rive posib gras avèk Céleste Haïti e ribrik sa a li rele Koterapi. M ap jis fè yon ti esplike koterapi. Gen moun depi yo wè ko konnya la yo pale de kowona, men koterapi gen pou wè avèk yon terapi ki gen pou wè ni avèk mwen, ni avèk ou tou. Li ka ale nan sans kowona a tou wi, men s on terapi ki gen pou wè avèk mwen menm, ou menm e lòt moun ki lakay ou. Se pa yon terapi k ap fèt avèk mwen menm sèl. L ap fèt avèk ou, men sitou pou ou. Koterapi s on ribrik ou pral jwenn chak semèn epi pou w kapab jere tèt ou, byen jere tèt ou pou w kontinye viv. Avan nou ale pi lwen, li enpòtan pou nou fè yon ti presizyon pou nou di tout moun ki ap viv genyen 3 dimansyon, genyen kò a, sa nou ap gade la a, sa je nou pèmèt nou wè, genyen nanm nan oubyen mantal la, epi genyen lespri. Tout moun nèt sou latè genyen 3 dimansyon sa yo. Moun konn frape nan kò, li fè mal, yon aksidan pa egzanp ki frape nan kò, oubyen yon moun ki ba w yon tap pa egzanp li fè mal. Menm jan an tou genyen dimansyon mantal la tou ki konn pran kou, ki konn pran frap. E sa ki konn frape mantal la se de sitiyasyon tankou lapèrèz, sa n rele chagren, de bagay konsa ki konn rive pou mantal la. Menm jan moun konn blese nan kò, moun konn blese tou nan mantal. E defwa li konn vreman pi di, pi rèd ke sa nou wè nan kò, paske sa nan kò a ou wè l ou ka fè yon bagay pou li, men nan mantal la avan w dekouvri l li konn pran ti tan, li konn gentan anvlimen. Enben, sitiyasyon n ap viv konnya la genyen yon gwo gwo maladi ki mete moun fas a danje, fas a lanmò, anpil anpil lapèrèz. Donk youn nan premye bagay kowonaviris oubyen kovid 19 fè moun nan tout mond lan e ann Ayiti, se li fè yo pè anpil e lapèrèz la pa pou ni pou 60 minit, li la pou anpil jou, gen moun ki gentan fè mwa ap viv avèk lapèrèz sa, lè sa li vin bay pwoblèm. Nou pral gade ansanm kijan on moun kapab jere oubyen fè fas avèk lapèrèz ke maladi oubyen yon evènman ki mete w fas a danje, kijan w kapab jere l. Lè on moun pran on move nouvèl, li sezi, pa egzanp, yo fè m sezi, m pè, souf mwen vin kout, epi apre sa ka pase. Men, si chak jou sa ap kontinye, m kontinye ap pè, souf mwen vin kout, kè m ap bat fò, donk lapèrèz la vin anvayi m, enben, mwen vin gon gwo defisi oksijèn, e lè kò moun pa gen oksijèn, li aji dirèk dirèk nan sa ki gen pou wè avèk sikilasyon san li. Genyen save oubyen moun ki ap reflechi ki ta fè konprann ke mantal nan moun sikile nan san. Donk lè san ou pa byen, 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 byen sikile, enben li ka ba ou nenpòt ki pwoblèm, ke se swa nan domèn sikolojik ou oubyen nan kò. Donk, a defo doksijèn, lè w pa gen oksijèn, ou ka gen gwo tèt fè mal, ou ka vin tonbe nan pa dòmi, pa ka manje, sikilasyon san an pa fèt, donk sa vle di cheve gen dwa ap tonbe, moun nan vin gen anpil lòt pwoblèm ki swa nan kò oubyen nan fizik. Nan sitiyasyon sa yo, yonn nan premye travay, yonn nan premye aktivite senp tout moun ka fè, se reprann reprann kontwòl respirasyon. Olye ke se sitiyasyon an ki ap di w kijan pou respire anlè anlè, ou nan pete kou, ou nan pa dòmi, enben fòk ou reprann kontwòl respirasyon. Enben, relaksasyon, pran kontwòl respirasyon se yonn nan bagay moun ka fè pou jere sitiyasyon difisil. Kijan li fèt? Li fèt senp. Se aprann rale van nan nen, m ap fè l pou kapab wè. Ou kenbe l pandan on ti tan epi w kite l sòti nan bouch dousman. Pi dousman. ou kapab fè sa, pi souvan ou kapab fè sa nan yon sitiyasyon difisil, se sa k ap pral pèmèt ke ou twouve kalm ou, ou twouve sanfwa ou, e ou menm twouve bon sans ou. Paske lè w pè, pèmèt mwen di sa, lapèrèz se yonn nan pòt, yonn nan gran fenèt ki ka debouche sou nenpòt ki pwoblèm mantal. Lè w pè, se tankou ou pèdi bon sans ou, moun ka fè w fè nenpòt ki bagay, tankou nan jou sa yo, yo rive fè moun fè de bagay yo pa t ap janm fè nan tan nòmal. Hein? Donk, jis paske yo pè. Ou pè pou w pa mouri, ou pè danje, nenpòt sa yo di w, bouf, ou kouri fè l. Enben, li enpòtan pou w reprann kalm ou, e yonn nan fason moun ka reprann kalm ou nan fas a sitiyasyon danje, on aksidan fèt la, ou tande on katouch ap tire, gon move sitiyasyon, yonn nan pi bon aksyon, yonn nan premye aksyon w ka poze, se fè on ti kanpe, epi rale van nan nen, epi kite l sòti nan bouch. Ou bezwen oksijèn. Ki lòt fason w ka jwenn oksijèn? Anplis de respire, se nan dlo. Dlo, nou fè chimi, pou moun ki fè segondè, genyen H2O, genyen idwojèn, genyen oksijèn. Donk, ou pral bezwen bwè plis dlo. Paske nan moman sezisman, ou ka tèt chaje, ou ka menm rann kont ke gòj ou sèk, donk ou santi w ap toufe, w ap dòmi, w ap fè vye rèv. Donk, ou bezwen plis oksijèn. Donk, respire byen, se yonn nan meyè sous oksijèn ou kapab jwenn. Lanati, linivè, ann pran pa egzanp kote nou ye la. Gen bon van k ap vante, donk ou kapab fè l. Dlo, bwè plis dlo tanzantan se yonn nan bagay ki ka ede ou a jwenn plis oksijèn. E plis ou jwenn oksijèn, se plis sikilasyon san w pral fèt, se plis ou pral kalm, sèvo w, an fransè, ap byen irige, w ap gen posiblite pou w trankil. E lòt fason nou ta ka di pou fasilite trankilite sa, oksijèn sa, se ti egzèsis fizik. Ki pou pèmèt ke w on ti jan bouke, mache, monte eskalye ka pèmèt ke w on ti jan bouke. Depi on moun bouke, l ap respire byen. M poko janm wè on moun ki bouke epi ki se nan nen sèlman l ap respire. Lè moun bouke, li respire alafwa nan nen l e bouch li. Donk sa pèmèt ke lè w fin fè sa, ou retwouve kalm ou epi ou ka pran pi bon desizyon. Men, èske pandan w ap fè sa, ou kontinye ap fè menm vye nouvèl yo, w ap li menm vye enfòmasyon yo, ou gen 20 kote k ap ba w enfòmasyon? Nan sitiyasyon sa, l t ap enpòtan pou w gen petèt 3 sous ou fè konfyans lè yo di w yon bagay, men ou pa oblije gen 20, ou pa oblije tout moun sou latè ap ba w enfòmasyon. Donk, fòk ou aprann pran kontwòl tèt ou. Se pa kò w ki pral pèmèt ke w pran kontwòl nanm nan, men se nanm ou, dimansyon sa a, ki pou pèmèt ke ou pran kontwòl. Donk, se sa mwen te vle pwopoze nou jounen jodi a, nan peryòd sa a nou ye, kote genyen gwo menas lanmò, gwo menas danje, enben, li enpòtan pou w reprann kontwòl respirasyon w, e se ou k pou fè l pandan w ap rale van nan nen. Ou kenbe l plis ou kapab epi w kite l sòti nan bouch ou. Gen de lòt ti teknik peyizan ayisyen konnen pou pèmèt ke moun santi yo byen. Ti kafe anmè ki pèmèt ke moun ka salive. Toutotan w ap salive, bouch la ap fè mouvman, enben li ba w posiblite pou jwenn kalm ou. Gen de lòt teknik ke yo pran, yo konn itilize, ke gran paran nou yo konn itilize pou pèmèt ke moun jere sezisman yo tou pou bouton pa pete sou ou. Se de bagay ki bay de rezilta. Donk li enpòtan nan moman sa yo, nou pa ka ap nan pete kouri, fè tèt cho, enben premye sitiyasyon an se rive pran kontwòl tèt nou. M espere ke ti pale sa a, ti teknik sa a ka pèmèt ke anpil moun rive reprann yo e reprann yo pou yo kapab kontinye viv pi byen. M ap fini pou m di moun pa sèlman kò, sa di se pa sèlman matyè, se pa diri, bannann, pen sèlman ki fè moun, men ou bezwen anpil enèji pou nanm ou. Enèji nanm ou bezwen, li bezwen lanmou, li bezwen anpil lafwa, sa vle di fòk ou gon kote ou kwè, ou kwè nan yon bagay, fòk ou gen de santiman tankou lacharite, e se sa ki pral fè ke ou genyen yon minimòm de bon konprann, yon minimòm de bon sans pou kapab aji.